Nèg la pati, li kite Ayiti, li bliye si Ayiti egziste. Kou l fin granmoun, li remake l pral mouri, li di, o, antere l Ayiti. O o! Ayiti yon simityè l ye? Si w wè w pran randevou kòb a yon fanm pou ba li, ou wè fanm sa pa rive avan lè, konnen li te gen yon randevou pi gwo kòb a yon lòt nèg e sa k fè l anreta. Si w gen yon fanm ki malad, sa vle di li ospitalize, ou ta wè ou ouvè men l, ou mete kòb, ou pa wè l ouvè je l pou l di w mèsi papi, achte bouton nwa, ou an dèy, l ap mouri. Si ou wè w te konn bay yon fanm kòb, ou wè w mande fanm sa kite, ou wè fanm sa ap kriye, se pa dlo lanmou k ap koule, se sous razè l ki pete. Ayiti, se sèl peyi chak grenn moun k ap viv ladan l se yon mò vivan. Ou nan lari ou antre. Li gen tan.